M ap di yon gran salitasyon, bonjou a tout fanatik Nadou and Yves yo, a tout moun ki abòne avèk chanèl la. M ap di nou yon gran mèsi e m ap kontinye travay pou nou. Menm lè nou pa tande m, nou konn kòman Amerika ye, travay yo vrèman anpil, pa gen tan. Se sa k fè m manke pèdi ti tèt zen sa a. Si m pa t gon off jodi an la pou m te monte sou entènèt la, mwen t ap pèdi ti tèt zen Lyon sa a. Ok. Kounya pou Lion mete nan tèt li Fednaelle ta pral jwe feyton ansanm avèl aprè tout sa ki fin pase yo la. Si Fednaelle ta fè yon bagay konsa konnen Fednaelle ta pi gwo egare paske Fednaelle ta pral pèdi popilarite l tou. Fednaelle ta pral desann konplètman, fanatik li yo ta anpil ladan yo ta pral bay Fednaelle do. Ok. Lion pa bezwen met nan tèt li nan rèv yon bagay konsa ka fèt ak sèlman si Fednaelle aksepte pèdi fanatik li yo pou Lion aksepte tout bagay sa yo kapab fèt tounen avèk Lion ok so map di nou mèsi paske nou abòne a chanèl mwen an m wè pa anpil nan moun abòne avèk chanèl la pou semèn sa map mande nou kontinye abòne kontinye sipòte Nadou and Yves mèsi ann al tande ti tèt zen avèm. Paske lanati avèm baz. M pa antò nenpòt koub yo fè m pa ka tonbe. Men èske kòmsi on moman nan viw menn aprè sa ou pa konn di yow m vrèman regrèt moun sa ki te nan vim nan? Non, menm on fwa m pa janm regrèt, ou pa egare. Lewa avèk lòt ti motherfucker ki gen dread la, e konsa yo ye. Wap pale de kiyès? Lòt ti motherfucker ki gen dread la, m pa sonje non misye. Oh non non non, fòn sonje non yo. Kiyès, kiyès, kiyès? Hein? Fredly? Wi. Ok. E konsa yo ye. Ah, yo tèlman m pa panse avèk moun sa menm non misye m bliye. E konsa yo ye. Lojikman, l ap defann misye, l antre nan kan misye, l ban m frap. Ah, kòmsi nèg yo close. Ok. Ou se youn nan moun yo. Se mwen menm ki retire l nan depresyon total, kote l te ka pèdi vi l, mwen mete l stab pou l rekòmanse vi l. Yeah, yeah. Sa vle di sa kanmenm. E pa tout nèg ki fè sa pou fi. Sa, mesye, gon limit pou n kenbe. La pwoblèm kòmanse? Non, non, nou pa, non. Tout apre nou separasyon wi. Ah ok, ok. Donk sa pwouve kòmsi m pa gen anyen. Ok, ok. Si w ka di m moute kote w, se ke nou pa gen anyen. Donk sa fè m santi, gen lè moute kote a te gon pyèj. Gen Dubai ki fèt aprè separasyon an, pral gen Etazini. Yo, èske w pa panse w pa di kèt si m te la, si m te la, m t ap toujou la. Demen si aprè entèvyou sa m ka ale. Men poukisa n pa t janm fè l avan? Konbyen kòb Dubai ye menm? Bon, m pa konnen. Ah! Dubai pa 4000 dola ameriken non menn. Ok. Ou tout moun ka al Dubai menn. Depi w gen antre sa bon men gen Non paske m panse tout sa montre kòmsi nivo ap ogmante nan yon sans oubyen yon lòt. Baz, gon bagay ki rele foulay pou fè wè m pap fè l. Ok. M pa bezwen yon Dubai. Pou sa m pral Dubai pou m pa bezwen yon Dubai sa m pral fè? Pou m fè wè? M pa kapab. Ou pa konn rele Fedna pou fè m pale a timoun yo? Ou serye? Jou m manke fè yon apèl konsa, yo tepe m lemond, yo lage l bay lemond pibliye l wi. Tout medya ki afilye avè yo, tout moun. Nou antre la wi. M peye tikè m vin la a wi patnè m. Nou fè reyinyon. Youn nan gran tèt yo pa youn nan yo pa prezante non. Fednaelle di l pap vini l pap choute feyton an non. Kilè wap pale de kounya la oubyen? Kounya la map pale avèw la wi. Nou paka choute feyton an non men nou la toujou nou paka choute feyton an non baz. Fednaelle pa vini non baz. Pou fanatik pa di l nan griyen dan a lyon. E pa kont lè m tap sibi pou li, m tap ede l fanatik yo pat fè way pou li yo tap jwe ak wade sou rezo. Men kot bagay la ye la m mete l. Afè wap di m Fednaelle grandi a manti. Wi Fedna grandi. Pa antre Sendomeng la patnè m. Pou n vin choute yon feyton avèk timoun casting yo. Fò m sa Charly. Medam sa yo ki dèyè a la papa. Mwen m pa nan bagay fanm mwen menm mwen m marye. Gade ti pitit sa monchè men yo gen bagay men. Sa m di w pa kite yo kole sou mwen zanmi. Men 16 ans li genyen Lion 16 ans men a 16 ans monchè yo ou se yon modèl pou jenès la monchè. N ap voye l bay mechan dèyè kamera. E pa bliye. Fedna se yon moun ki te gen yon pakou deja. Li te gen yon relasyon kòmsi ki te ekspoze sou entènèt la, e sesi avèk yon moun ki nan menm domèn avè l. Tout bagay te vin mal pase, anpil eskandal te fèt, e jiskaske gen de moun, m te kapab di, aprè eskandal yo, ki bese, sa k monte. Men ou menm, èske w pa t pè kòmsi lè relasyon pa w la vin kòmanse avèk Fedna pou al ekspoze w sou entènèt la? Èske w te fè l kòmsi w di, bon, yo, la m renmen avèk tout kè m, m lage, sa k pase pase, m mouri la m mouri, m viv la m viv? Kòman w te fè sa? Oubyen èske w te fè l avèk kòmsi yon bi byen detèmine? Monchè, pou byen di w, okòmansman, pou mete w alèz. Video sa sponsorize pa Fedrazhi, ou menm ki. Se Charly and the P e Chaîne Star Magazine, bon ou ka konstate l la, e nou Boca Chica, nou sou lanmè la. E enpòtan se pa kòman w ale, se rive. Ou ka chwazi ale anba tè, sou dlo. Men Men alafen, depi nou tout rive menm kote, siksè. Jodi a la, m avèk yon envite, m pa konn ki bò nou pral rive sou bato sa, m pa konnen si n ap tou pase pa Pòtoriko pou n lage nou, pou n fè yo arete nou Pòtoriko, lage nou nan tè a. De tout fason, nou nan bato a. Jodi a n avèk Lion. Lion, e m ap chèche w lontan, men. M ap chèche w lontan, ou pa t monte, men m wè w te rete Ayiti, w ap fè bagay yo. Kòman w ye, frè m? Ah, ou konnen nou la, n ap frape. Fè yon ti avanse mikwo a pi pre bouch ou, kòmsi ou konnen gen van. Yeah, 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 yeah. Ou konnen nou la, n ap frape paske moute a enpòtan, wi. Men kòmsi nou gen tèlman bagay n ap regle Ayiti la, nou pa ka kite yo pou n moute Sendomeng konsa vin trip. Ok. Men la, moute a tèlman enpòtan paske nou gen yon pakèt timoun la, nou te gen vin fè timoun casting kòmsi nou te gen feyton nou te vin frape avè yo la. Yo tèlman ap ban nou chalè, nou moute. Ok. Malerezman nou moute, e lè n moute a yo pa sou sa. On dirè se paske n potko moute ki fè yo te sou sa. Bon, Ok. nou moute apèn 4 grenn sèlman ki vini, yon bagay konsa. Nou frape avè yo kanmenm, bon. Se sa k fè m la. Kòmsi casting m te konnen depi lontan an wi, timoun sa yo nou toujou kòmsi travay avè yo? Wi, paske nou gen wi ak nou nou menm. Ok. Lè n di wi, n di wi. Se konsa sa ye. Men sa k pase menn e Ayiti, sa n ap regle Ayiti, ki pwojè k gen Ayiti? Pakèt bagay monchè. Bon Ayiti bagay la ye. Kòman Ayiti li bon? M wè majorite moun kounye a se la yo poze paske yo di la l pi fasil pou yo, pou yo travay, ke se nan sa ki gen rapò kòmsi avèk e milye kote y ap anrejistre yo paske Ayiti l vrèman difisil pou yo. E m sonje y ap rakonte m, gen yon aktris ki t ap rakonte m, Ayiti ou gen dwa pran yon sèn devan kay yon moun la, moun nan takse w yon pri ki egzajere paske l konnen w pral sou YouTube ou pral fè kòb. Wi, la m dakò avè w, men tande ban m di w yon ti bagay. Moun yo ap maske bagay la nan yon sans. Ok. Afòs ke Ayiti gen ensekirite, donk la l pi bon pou yo. Ok. Ok? M ka konprann moun nan an Ayiti l konnen w sou YouTube w ap fè kòb. Li di w ba l kòb pou fè videyo a devan lakay li. Men fò moun yo admèt tou Ayiti l pi fasil. Paske m p ap ba w manti, ou wè isi, ou ka ba yon randevou tounaj la pandan Sendomeng la baz. Moun yo pa ka respekte l non. Paske fòk yo travay pou yo peye bil la chak mwa la. Ayiti men nou, m p ap di enpav, men Ayiti kòmsi ou jwenn moun yo plis lib pou frape avè yo. Ou konprann? Donk moun yo ap makiye bagay yo dèfwa, men ou konnen menm lagè la san filtè e konsa m ye. Youn nan erè m pa vle fè nan, e bon, se pa yon entèvyou non, se just yon ti pale antre nou. Vin trip la ok, menm nou frape, ou wè la, nou sou bato la, nou an vwayaj. Nou pral trè lwen. Tankou fanm sa Charly, medam sa yo ki dèyè la papa. Mwen m pa nan bagay fanm mwen menm, mwen m marye. Gade ti pitit sa monchè men yo, gen bagay men. Sa m di w pa kite yo kole sou mwen zanmi. Men 16 an li gen, Lion 16 an men a 16 an monchè yo, ou se yon modèl pou jenès la monchè. N ap voye l bay mechan dèyè kamera. Lion men, e pou moun k ap gade w sou entènèt la ki pa vrèman konn twòp bagay de ou, ki konnen sèlman Lion an, kisa w ka di yo de ou menm, kiyès ou ye andeyò de Lion sa? Monchè, e andeyò de Lion an menn, se moun ki pi cool la, selon mwen menm. E sa fè ou wè, gen de moun lè kòmsi yo vin fwote avè m, e kòmsi lè n ap fè kèlke echanj, n ap pale tou sa, yo gade m, yo di m, kyèt! Ou wè si w ap koute rezo, w ap rayi moun pou granmesi wi. Se m se yon moun ki cool menn. Konparativman a sa moun te ka panse kòmsi yo panse m bourik, m bosal, m bèt. Pa vre, m se yon moun ki cool. Ou konprann? Donk, m se moun tout moun. E sa raple m lè m rive Okay, gon gwoup moun ki wè m, yo anvi avanse sou mwen, yo pa anvi avanse, epi m t avèk nèg yo, Lovabi, bagay sa yo. E mesye te vin vini tou. Y al pale avèk nèg yo, epi nèg yo di, ou ka avanse sou Lion. Lè yo avanse, moun yo sezi. Moun yo di, pa fòt mwen, nou te pè avanse sou ou, paske yo di ou dwòl, tout kote sou entènèt y ap di ou dwòl, ou bourik, nou te pè. Alafen, lè m prale, moun yo di. Sa yo te panse a pa sa. Vrèman dezole, sa n te panse a e pa sa non, se yon cool guy, yo ban nou pen, yo ban nou zaboka epi. Nou manje nòmal. Non, men ou konn mechan manje pi fò, mechan nèg konsa. Non, ah, bon, depi w avèk mechan, zewo defisi. Zewo defisi nan manje. E bon non w se Ernst. George Ernst, yeah. Ok, men non Lion sa kote w sot avè l? M pa sot avè l okenn kote paske se mwen ki Lion an. Non men, kòman w pral deside kòmsi di bon yo, wè la, m ap atis. Men non m ap bay tèt mwen p ap lòt ke Lion. Poukisa? Kot ide sa sòti? Ban m di w, Owoskòp ou se ou. Sa w renmen, sa w pa renmen, mòd de vi w ka vin genyen, li depann de owoskòp ou pafwa. E wè si w swiv tout sa ki gen rapò avèk owoskòp ou, bon, m gen bagay m p ap repete.